Bonswa tout moun, m espere ke nou anfòm, ke tout bagay ok pou nou. Depi w wè vizaj sa, w tande vwa sa, l pa lòt ke Ricky Haiti. E n ap di w byenveni nan ribrik espesyal sa ki se Enfòme w. Enfòme w se yon ribrik ke nou kreye pou ou, pou nou kapab enfòme w de tout sa k te pase, tout sa k ap pase, tout sa ki gen pou pase ki konsène Ayisyen k ap viv pa bò isit nan peyi Brezil. Ebyen, san pèdi tan, nou pral fè w konnen tout aktyalite ki t ap fè anpil pale anpil nan semèn sa ki sot pase a. N ap di w pran ti chèz ba w, kwaze pye w pou nou kapab ba w bon jan detay. N ap raple w ke Ricky Haiti, nou pa kreye nouvèl, nou pa fè nouvèl, se nouvèl ke nou just transmèt. Men n ap raple w ke nou pa jounalis, nou pa jounalis e nou p ap janm jounalis. Men Ricky Haiti, nou se je w kote pye w pa ka rive. Ann ale. Ebyen, youn nan nouvèl ki fè anpil pale anpil pandan semèn sa ki vrèman tris ki pase nan kominote ayisyèn nou an, se jèn dam sa ki rele Esther Estinor ke yo jwenn dèyè lakay li san lavi. Ebyen, tout dènye enfòmasyon yo, tout dènye nouvèl yo ta fè konnen aparamman se èks patenè li ki ta rive mete fen avèk lavi l. Gwo katastwòf sa, gwo dram tris sa ta pral pase nan zòn Votorantim, Jardim Tatiana, depi dimanch 8 mas yo t ap chache dam sa tankou zegwi, yo pat ka jwenn li, jiskaske tout kò espesyal yo, polis avèk chen espesyal ta pral jwenn dam sa nan jou ki ta pral mèkredi 11 mas dèyè lakay li ki antere. Ebyen tout je ta fikse, tout enfòmasyon ta lèse konprann aparamman se èks patenè dam sa ki ta deside mete fen ak lavi l. Ebyen nan ribrik espesyal sa nou vle pwofite okazyon pou nou voye senpati nou, pou nou voye mo espesyal nou avèk tout fanmi dam sa. Yo ta fè konprann ke dam sa l gen pitit, se yon tris reyalite ke l ye. E voye yon mesaj espesyal avèk tout mesye yo. Mesye, pou nenpòt sikonstans nan mond sa, nou pa gen nil dwa pou nou leve menm yon dwèt sou okenn fi. Si yon fi pa vle ansanm avèk nou, pou nenpòt kondisyon, pou nenpòt sa ki ta ka gen pou pase a, just vire do w, ale. Pa gen okenn dwa ki ba nou pou nou ose vwa nou sou yon fi, ni pou nou leve men nou sou yon fi, jouk pou nou ta rive mete fen avèk lavi moun sa. Yon sitiyasyon ki vrèman tris, e nou voye senpati nou avèk tout fanmi dam sa, avèk tout fanm de fason jeneral. Antouka, pa bò isit, nou menm nan Ricky Haiti, nou swete ke dam sa kapab jwenn jistis li prese prese e ke otorite pa bò isit yo kapab prese prese jwenn endividi sa ki ta aparamman koze gwo zak malonèt sa. Ebyen, lòt enfòmasyon ki fè anpil pale anpil pandan semèn sa ki sot pase la, se avyon sa ki ta ateri nan èpòt Campinas ansanm avèk 120 nasyonal ayisyen ki rive sou tèritwa brezilyen an. Ebyen, yo ta lèse konprann 118 ladan yo ta rive avèk yon estati migratwa ilegal pa bò isit. Ebyen, jiska kote n ap pale la, dènyè enfòmasyon yo ta lèse konprann, aprè tout diskisyon, tout negosyasyon ant otorite ayisyèn, otorite brezilyèn, polis federal, ta gen antant ki ta jwenn, yo te kòmanse libere espesyalman ayisyen ki rive avèk timoun pa bò isit yo. Nan tout jou k sot pase la yo, yo kòmanse, yo kontinye libere ayisyen ki te rive menm avèk estati ilegal yo. Ebyen, nouvèl sa te fè anpil pale anpil nan tout peyi Brezil la. Te gen plizyè otorite, te gen plizyè antite k ap jere koze imigran pa bò isit nan Brezil ki te kouri ale sou tèren pou al gade kòman sitiyasyon an ye. Ebyen, nan enfòmasyon ki fè konprann, se ke moun sa yo pa t konnen si dokiman ke ajans yo te ba yo, se te dokiman ki ilegal jiskaske yo rive pa bò isit nan peyi Brezil. Nou menm nan Ricky Haiti, n ap pwofite okazyon an pou ke nou voye premyèman mesaj sa avèk tout moun ki twouve yo ann Ayiti oswa Sendomeng, ki dezespere, ki bezwen antre pa bò isit nan peyi Brezil. Nou konprann sitiyasyon an, nou konprann reyalite w lan, nou konprann dezi, volonte, anvi avèk dezespwa ke w genyen pou antre nan peyi Brezil. Men youn nan konsèy ke n gen pou ou se ke mete tèt ou sou zepòl ou. Se pa yon referans, yon moun ke w konnen, yon moun de konfyans k ap ba w yon swadizan ajans. Ou pa ka konfye sou nenpòt ajans. Swa moun k ap pwouve w ke yo ka fè moun pati, y ap ba w mòso pati, y ap voye foto yon viza pou ou. Dezespwa w pa ka kite ke w ap depanse lajan nenpòt ki jan pou pran yon wout, pou pran yon avyon, pou vin nan yon peyi konsa konsa. Nou konnen ke ou vrèman bezwen, ou gen nesesite. Ayiti pa bon, Sendomeng pa bon, ou bezwen vin Brezil. Men met granmoun sou ou pou panse bagay yo 3 fwa, 77 fwa avan menm ke w pran yon desizyon. L ap ankò mye ke lè w pral peye yon ajans, ke w fè l sou referans yon moun ke w konnen. E mesaj sa n ap voye l avèk tout ajans yo. Konnen ke mesaj sa nou p ap kontan tande l. M konnen ke gen nan nou ki serye, menm jan avèk gen nan nou ki son bann. M pa bezwen di mo a. Men ann pran konsyans. Youn nan bagay ke m ta renmen nou konnen, nou menm ajans yo k ap manje lajan malere yo, nou pa entèlijan ditou. Poukisa? Paske lè nou ap manje lajan malere konsa pou yo antre ilegal, gon kote ki pral rive Brezil ap fèmen pòt sou yo. Donk sous lajan w ap koupe tou paske w p ap ka fè lajan avèk yo, paske w ap fè yo antre de fason ilegal. Y ap fini pa koupe wout sou yo. Yo p ap ba yo lese pase o jou le jou, o jou le jou, o jou le jou konsa. Wi, Brezil lan dous. Wi, anpil moun ap fè n konprann ke n ka antre nenpòt kijan Brezil, men se kijan, ki kòman, ki kote, ki fason. Si n te ase entèlijan nou menm ki ajans yo, olye ke n ap fè lajan sou ti malere, ti malerèz sa yo, nan pran kòb, ba yo fo dokiman pou yo antre, alafen yo koupe wout sa, yo koupe pòt sa, ou p ap ka kontinye fè lajan. Ta pito fè menm jan avèk ajans serye yo, bay moun yo bon jan dokiman pou yo antre, w ap kontinye fè kòb sou moun sa yo, moun sa yo ap antre, fanmi yo ap kapab antre, ensi de swit, kòb sa w ap ka kontinye fè l. Men a chak fwa ke w ap pran kòb nan men moun sa yo, ba yo fo dokiman pou yo vwayaje, lè yo bloke yo, w ap kanpe tout pòt, ou p ap fè lajan, moun sa yo p ap vwayaje, tout moun ap pèdi. Li lè li tan pou nou menm nan kominote ayisyèn sa nou panse, nou panse avèk lespri nou, nou pa panse avèk anba, nou panse avèk anlè, avèk lespri nou, paske sitiyasyon sa fristrant. Brezil sa k ap mennen an, pa etone nou nan kèlke mwa, li ka bloke pòt pou Ayisyen. Wi, se yon peyi ki akolyè dòl, li resevwa moun, li renmen Ayisyen, li bay Ayisyen dokiman. Men, nan dènye moman sa yo la, dokiman jan l te fasil lan, se pa menm jan ankò non. Se pa menm jan ankò paske yo kòmanse wè fason ke n ap trete nou, se pa fason ki adekwat pou ke nou trete nou. Antouka, m swete ke n kapab pran konsyans pou ke nou kapab jere sitiyasyon sa yo, pou ke nou kapab toujou gen tèt nou byen plase sou zepòl nou. E dènye enfòmasyon ke n ap pataje ansanm avèk ou nan ribrik sa pou ke nou kapab ale, se gwo big up ke n ap voye pou koup sa, jèn koup sa, Wid ak Landy, ki arive pase de yon etap a yon lòt etap aprè plizyè ane ke yo fè ansanm. Mesye dam sa yo, yo marye. Menm nan Rivyè Ayiti n ap voye anpil lanmou, respè avèk benediksyon pou koup sa ki se 2 jèn ayisyen pa bò isit nan kominote ayisyèn nan k ap fè travay ki ekstraòdinè. Nou se Ricky Ayiti, nou se je w kote pye w pa ka rive. Se ribrik sa fè sans pou ou pataje avèk yon lòt moun pou w kapab toujou enfòme de tout aktyalite k ap pase ki konsène ayisyen pa bò isit nan Brezil. N ap pote l pou ou paske nou se je w kote pye w pa ka rive. Abòne avèk chanèl YouTube nou an, abòne avèk TikTok, Facebook, epi randevou trè pwochènman pou lòt ribrik enfòme w. Ale, babay, epi Ayisyen yo, ann fè bagay pozitif, kèlkeswa kote ke n twouve nou nan mond lan. Babay tout moun! Ricky Ayiti, ou se je nou kote pye nou pa ka rive. Ricky Ayiti disponib sou YouTube, TikTok, Instagram, Facebook, Twitter. Swiv nou.